Mizè, gade sa plis m ap fè pou fanm nan non Letènèl. Se yon ti blòdè resan tankou m. Monchè wa. An ta fèt Ezayi se yon pwazon m mete fyèl li m pran fanm mwen m ale. Jezi. Ou wè ti bwagèt pye nonm nan wi li fin panse li gen fanm. Humm. E mwen fout li deyò isi a m pran madanm mwen. Hey! Humm. Fò m fon fason pou m pran fanm nan kanmenm. Kanmenm! M ap pran fanm nan. Si se touye pou m touye nonm nan, fò m pran fanm nan. M ap fout li deyò isi a. Li gen pou l wè koze. Nonm nan pa lache. Li la. Nonm nan lache. M kwè m di w konsa, wè lè nonm nan la se kouvri ti kò, talè ap vin fè misye pran tiz nan madanm mwen. Bagay sa yo, m pa nan bagay sa yo non cheri, fò w jere mari w menm. M ap jere cheri. Ok cheri. Men ban m di w yon bagay baby, ou pa janm ban m kenn garanti menn ke n ap bagay paske ou wè se yon sakrifis m fè m vin ret la, imajine w m gen lakay mwen, m gen bèl kay mwen bagay sa yo kounye a la m oblije ap mache a pye an grapyay, m gen machin mwen nan pakin men fò w jere bagay yo, ou pa janm ban m garanti ke w ap toujou la avè m menn. Bon cheri, si m pa t ap vin avè w, m pa t ap fè w fè tout sakrifis sa yo. Ok, sakrifis yo vo lapèn wi paske w yon fanm menn. Men ban m di w cheri, Fò w panse a fè paspò a paske si se sove pou m sove avè w pou n kite misye n ap sove avè w. Apre sa m lè m wè misye ap manyen w la kè m gwo men m ka ba misye pwazon m pete fyèl li ou konnen m pa jwe devan fanm mwen men m pete fyèl li. E pa pòt la k ap frape la cheri. Cheri! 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 Oh! Ou santi nan men. Nèg sa toujou ap deranje moun lè l wè moun sou seksyèl se lè sa pou l ap vin fè makak. Cheri kòman ou ye? Anfòm e ou menm? Trè byen, an pasan ou vrèman bèl wi jodi a. Mèsi cheri. Bon, ou konnen sa ki gen rapò a biznis lan, biznis lan pran ti fayit, li merite m bay plis tan pou m travay. Oh, kòman fè w ap bay biznis lan plis tan ke mwen menm nan? Non, ou konnen jesyon jan lòt ti mesye yo jere pa rapò a mwen. Ou konnen cheri, ou pa bezwen fatige w. Ebyen pou chache yon lòt moun ki ka jere. Se lajan pou fè w bèl cheri, ou pa bezwen fatige w cheri. Ou konnen m renmen w anpil. M konnen sa cheri. Dakò manman. Aprè sa tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. M manke w anpil wi cheri. Mwen menm tou wi cheri. Dakò. Eskize m wi. Bonswa wi mesye. An fon ti netwayaj. Oh, poko, sa mwen la? Sa Cheri, sa mwen la? Poko, an, ou fè demwazèl la vini la, nan bi ke i gen bezwen ou bay travay la, kounya se sa n ap fè anndan kay m nan la? Men cheri l nan bezwen cheri. Bon l nan bezwen se sa n ap fè. Poko, poko, pase la, pase la. Vin, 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 pase la. Oh, poko, sa ye anndan kay m nan la, mesye? Cheri m di w sa w wè a se pa sa ankò. Poko, kòman sa m wè a se pa sa? Wi cheri, sa w wè a se pa sa. Oh, se sa n ap fè anndan kay la? Kisa w wè cheri? M ap di nou sa, vyolans pa ladan l. Cheri, se sa w fè m cheri. Pou jan m renmen w, m pase tout tan m, tout sa m genyen se pou ou, kounye a la ou vin ak yon fanm nan kay la. Ou vin ak yon fanm an. Demwazèl, poze w tande. Pou apati de jodi a, m ap pran tout afè w, ou mèt soti nan kay la. Kòman sa cheri? Kite kay la ak tout fanmi w la. Ebyen ou pa t janm renmen mwen cheri, pou sa pou kite m? Sa? Non, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. M pa bezwen w ankò, ou mèt ale. Mwen pran fanm w la ale. Sa w te konprann menm? Talè m desann alò. Ah, pran mwen. Blòdè konn nan kriye pou fanm menm. Wè sa w sot ap gade la, li pa t janm vrè. Sa se yon leson pou chak jèn fi, madan marye, ou menm ki gen mennaj, ki gen mari nan kay, respekte marann ou, respekte mennaj an nou. Sa se yon gwo leson li ye pou chak jenn. Paske fi pou gason, gason pou fi. Sa m di la, m pa di l m fè diskriminasyon, men sèl konsèy m ka pote pou nou, respekte tèt nou, respekte mari nou, respekte mennaj nou. Se yon videyo de la perseverance. M ap mande nou abòne, pataje, like videyo a pou mwen silvouplè.